All in One Global Services se yon miltisèvis ki sitiye nan Pompano pou ede kominote a nan plizyè domèn. Sèvis imigrasyon, tradiksyon dokiman, preparasyon income tax, restore kredi, notarye papye ak yon latriye lòt sèvis legal. Si se asirans ou bezwen, asirans oto, kay, asirans sante ak asirans vi, rele Raymond pou yon quote gratis e gen 90 pousan chans pou yo redui premium ou. Raymond Jean gen plizyè ane eksperyans nan sèvis income tax e se pa montan refund ou ki pral detèmine konbyen y ap chaje w. Yo mande yon pri standa pou tout refund. All in One Global Services ranpli tout fòm imigrasyon tou, kòmanse sou natiralizasyon rive sou demann de viza. Yo tradui dokiman nan kèlkeswa lang, yo ede moun ranpli aplikasyon food stamp, yo notarye papye, yo repare kredi, e sa k pi bèl la, yo pa cheran e yo sèvi moun ak koutwazi. A wè! Lè m di w Raymond Jean bay sèvis, se pa reklam m ap fè! Al verifye ak de je w nan 597 East Sample Road, Suite B, Pompano Beach, oubyen rele yo nan 954 348 85 86. Randevou Konpa, Randevou Konpa avec les deux compères, Vénus et Didi Paradis. 25 ans plus tard. 25 ans plus tard, e malgre tou, di n pa pale kreyòl avèk aksan. Li gen de moun ki ta fè enteresans lan, mwen menm, m felisite l pou sa. Mèsi anpil. Di n mizik lan sòti, ki kote w ye? Kote w ye jodi a la? Èske feedback yo kòmanse vini? Kòman, èske yo difize mizik sa anpil a Paris? Atravè mizik sa, èske kòmanse gen demann lokal yo? Yeah, pa Paris mizik la difize nan radyo, nan televizyon, Trace TV, Trace Haiti, e B-Black avèk lòt televizyon yo. Epi, m sot sòti fè yon toune medyatik Ayiti. Aprè 25 an, m kite Ayiti, m te gen 8 an. Donk, aprè 25 an, m tounen Ayiti. E, franchman, m jwenn yon love ke m pa t menm espere. Paske te gen anpil moun ki t ap dekouraje m pou m te fè l. E m vin rann mwen kont ke m te gen anpil moun ki te konn tande mizik mwen, men yo pa t wè figi a, yo pa t konn kiyès li te ye. Donk, m ka di feedback la trè, trè, trè pozitif. On feedback ke m pa t atann ditou. Donk, li trè pozitif. Donk, se pou sa ke la, m ap eseye kontinye tou nan lakou Miami. Toune medyatik la Miami, m te gentan pase nan Konpa Events, epi nou menm, epi gen lòt dèyè k ap vini. E jodi a la, nou konnen sitiyasyon li difisil, espesyalman pou atis de sèks feminen yo. E genyen yon tandans, genyen yon fenomèn jodi a la sur les réseaux sociaux. Genyen Facebook ki vin pwodui de atis, e atis sa yo vin antre anndan etyen may la. E m ap pale de Florence avèk Blondedy. Kòman w di n gade de medam sa yo ki pa gen talan pou yo chante, men yo genyen fasilite a pou yo kapab mete moun deyò, e apati de fasilite sa, yo jwenn kontra pasi e pala. M p ap ba w manti, m pa vrèman gen avi sou bagay sa. M pa gen avi sou li. Aprè, pèsonèlman, jan m konn di an koulis, m panse ke game nan gen plas pou tout moun. Chak moun ka jere bagay yo jan yo vle, nan sans pa yo. Donk, Men èske w pa santi nou menm medam yo ki gen talan, gen yon travay nou pa fè? Paske, e akote de lavwa, moun yo ap chèche entertainment. Nou gon ti jan n ap monte podium yo, nou pa vle vann anyen pou lèzye. M pa di moun vin monte podium tout. Non, nou pa bezwen moun monte podium nu. Èske li ta sipoze yon obligasyon? Èske se yon obligasyon pou, pa egzanp, pou monte sou stage ou anime? Se pa rad la, non. Se pa jan w abiye. Gen fè koregrafi? Vwala, li entertainment lan, li gen tout sa yo ladan. Ok, men si stil de mizik w ap fè a kounye a pa pèmèt ke w fè koregrafi, sa w pral fè, w pral mache toutouni sou stage la? Mwen m se zouk m ap fè, konpa m ap fè. M pa fòseman, se pa yon stil, kijan m ta di, yon stil R&B kote pou m fè pakèt koregrafi avè l. Sa pou m fè mache toutouni, pou demen pou yo vin di m, ah, se konsa manzèl ap vann fanm. No, Bondye ban m yon talan. Si moun pa ka ret fokis sou talan m genyen an, yo pa bezwen ret fokis sou kò m. Ok, e ann nou antre nan yon lòt pwen byen rapid, genyen yon ide ki toujou ap sikile. Yo di ke emèjans medam yo toujou difisil. Anpil. Pou medam yo kapab emèje, yo konn oblije, gen de moun ki konn mande yo pou yo kapab antre nan relasyon seksyèl avèk yo. E gen de moun tou ki di ke si w pa gen lajan, gon bagay pou bay. Èske sa rive di n deja? Malerezman, wi. Malerezman, li rive m ke M fè afwon a sa dènyèman Ayiti, a yon moun, e m pa t vrèman espere. E yo akize nou tou nan medya yo tou. M pa t vrèman, yeah, se yon moun nan medya. M p ap di kiyès, men m pa t vrèman, m pa t vrèman, m pa t vrèman atann a sa, anfèt. Men bon, aprè, sa w vle fè, se, aprè, menm jan m di moun nan, se pa paske w panse ke w wè m an toune, sa vle di ke vi m ap rete sou mizik, ke m bezwen notoryete, m bezwen vin koni a tou pri. No, si m te bezwen vin koni a tou pri. Ou di la, yo mande w echanj sèks. Yep. Ok. Li fèt. Men bon, aprè, se yon bagay, kijan m ta di w, yo te gentan prepare m a sa, m te gentan wè pèsonèlman. Donk, sa pa. Ou konnen endistri an gen sa ladan l. Yeah, m konn kijan l ye. M konnen gen ladan l. Epi se pa pa nou an sèlman, tout endistri gen antretenn. Men sa poko rive, e atis yo, gen atis medam yo toujou tyen aske e yo toujou rive pou yo kapab avèk yon atis parèy yo. Di m poko rive yon bagay konsa? Sètadi? E yon, gen yon atis, yon chantè, yon mizisyen ki mennaj ou? No. Ah! Men si w poko jwenn apwòch tou? Jwenn apwòch la se youn, men valide apwòch la se de. Ok. Di m pa fòseman, m pa ka, kijan m ta di w, eseye ap jere karyè m. Mwen, men kijan m wè l. M pa ka eseye ap jere karyè m pou kounye a pou m al mete m an relasyon avèk yon moun ki li menm ki gen karyè l tou. Kilè m ap wè moun sa? Ki moman m pral pase ak moun sa? Ki relasyon avèk Roody Roodboy? Relasyon ak Roody, nou de bon zanmi. De bon zanmi? Yep. Nou rankontre Giyàn, se pa vre? Yep, nou rankontre Giyàn. Nou te rankontre byen avan ke nou rankontre Giyàn. Men Giyàn, nou te vrèman kole. Ah non, Roody nou vin kole Giyàn paske ba se sikonstans lan ki fè sa. Giyàn nou kole, nou kole. M pral ba bagay la byen paske kòm se zen nou bezwen fè, m pral bay li byen. Roody vin sove m nan yon sitiyasyon kote l te wè ke li te delika pou mwen. Nou Giyàn avèk Tabou Combo e Vibe, ok. Tabou Combo Vibe. Ou konn se nan randevou la, nou gen tout. Nou gen tout dosye. Pa gen pwoblèm, mesye. Transkripsyon ap desann. Kounye a sa k vin pase, se premye fwa m rankontre Shoubou. E m se yon gran fanatik Tabou. Kounye a Shoubou, ah, fanm nan bèl, oh, fanm nan gen devan, gade mezanmi, gad gwosè devan fanm nan, bagay sa yo. E Roody vin wè ke m jennen. Roody di, ah, Shoubou, konn sa k pase, pa pwoche, fanm sa se pou mwen li ye, e fanm mwen. Men kounye a, jwèt la kòmanse konsa. Men pa gen anyen Roody avè m. M panse ke si te gen yon bagay serye, tout moun t ap gentan konnen. Men pa gen anyen antre Roody avè m. Jis de bon zanmi. Se sèlman yon jwèt li te ye Yep. nan Otèl Amazonas. Bien sûr, nan otèl la, menm nan entèvyou Shoubou rete, Shoubou di, menm pandan animatè a ap kesyone l, Shoubou di, yo, pa pale ak madanm non, nèg li bò kote l wi. M di, Shoubou sa w ap fè la, nan antèn nou ap di jan de bagay sa yo, nèg la gen madanm li bagay. M di pa fè sa, li di, oh, apa Roody di m se madanm ou. M pa konprann, fòk mwen di l tou. Aprè l di Roody annik parèt li vòlè fanm nan sou mwen. Ebyen pa gen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm di n levanjil randevou konpa nou kenbe l men e ou menm ou mèt kenbe pa w la. E kòman yon moun kapab toujou kijan yon moun kapab antre an kontak avèk Dine paske fè nou kite w ale Dine pou nou kapab antre nan M gen Instagram, Facebook, Dine, Dine, DYNE, nan annik tape Dine sou sou Facebook ou sou Instagram epi pa gen pwoblèm tèks mwen e sa toujou fè m plezi ke lè m jwenn yon mesaj pa egzanp moun ki fèk dekouvri m sa di m sa yo panse de mwen m toujou pran tan pou m reponn yo tou. Ann fè l yon ti jan pi dousman pou. Ba l Instagram nan byen men èske w reponn mesaj yo tou? Yeah, m reponn mesaj. Gen mesaj ke m reponn men pa kont yon nèg ki pral voye yon mesaj Non, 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 a di nou gen bèl tete. Non bòs, m pa gen tan pou sa, m pa gen tan pou m di w mèsi ni. Di n se biznis. Yep. W ap bay email adrès. Yon email adrès kote moun ka trouve w. Pa gen telefòn, se rezo sosyo sèlman. Dyne Booking, DYNE B 2 O K I N G, arobase gmail pwen kòm. W ap bay Facebook lan tou? Facebook lan. Facebook la se Dyne tou kou, annik tape Dyne. DYNE, san apostwòf la. Ke se swa Facebook ou Instagram. Dirèkteman. Y ap jwenn, ke se swa paj pèsonèl mwen ou paj fan mwen. M konekte sou tou de. M konnen w pa ka pa gen Snapchat. Ok, Dine! M pa use, m pa use Snap. M pa use li non. Ok. M pa use li ditou. Ok, Dine, se te yon plezi pou t kapab resevwa w nan show a. Merci beaucoup pour l'invitation. W ap bay dènye mesaj la epi mwen menm m ap ba w yon ti konsèy aprè. Ben, antouka, m remèsye nou anpil pou envitasyon an. M remèsye Didi ak Venus. Paske efektivman, sa fè, sitou Didi, sa di Didi a, se vre. Nou se, nou rankontre nou premye fwa pandan Djakout te vin a Paris. E menm nan moman sa, m pa kwè, m kwè m te fèk kòmanse mizik, m pa t menm konnen si m t ap pran l o serye. Donk, mèsi anpil. Epi mèsi a Naïma Beauty ki m fè yon make-up, ki fè make-up la, epi ki patnè m tou pou Max Cosmétique li. Donk, m remèsye tout moun ki te anba live la, tout moun ki t ap poze kesyon yo. Donk, mèsi anpil. Ok, mwen menm konsèy pou ou. Next time, Wi. lè w an vwayaj, ou di wout bòy la, si Choubou la tou, di Choubou pa fè plezi sa pou jwèt sa pa vin jwenn Randevou Konpa. Paske yo gentan di nou ke Rutshelle p ap kontan. Yo gentan di nou, non, yo gentan di Roody se, bon m di w yon bagay, bon m di w yon bagay, ou ta panse ke m ta nan yon bagay ak Roody, Pou jodi a, m nan biznis pou m pa ta gentan sòti yon bagay an kolaborasyon ak Roody? Bon, sa se ou menm avèk Roody. Bon, ban m di w yon bagay, ben relasyon sa pa t ap sèvi m anyen. Sa l ye la yon piyay. Se sa m konnen. Relasyon sa pa t ap sèvi m anyen. Ok. Ok, Dine, se te yon plezi. Mèsi. E se pa yon, se yon premyè fwa, men se pa yon dènyè fwa tou. Se pa yon dènyè, efektivman. Mèsi anpil. Pòt Randevou Konpa ouvri paske nou menm nou la pou n kapab pèmèt ke jèn atis yo emèje. Merci beaucoup. E sesi san lajan, san enterè, san lòt bagay anplis. Jis talan sèlman. Wè, nou pa mande anyen nou menm bò isi. Dine, ma vie.